Gen yon lòt fwa ankò w ap rete avèk nou, toujou branche avèk TV Kreyòl. Ou menm k ap tande live sa, ou ka toujou pataje l, abòne pou plis enfòmasyon. E nou pral montre w kòman pastè Amel li menm, anpil fidèl nan legliz li a, li vyole pi fò ladan yo. Pastè Amel Lafleur, li menm li vyole yon ti dam minè de 16 an. Li mete l lakay li, poze, se remèd l ap fè pou li, sa ka rive. Ti dam la, men kijan ti dam la eksplike, pastè a fè l, li kouche l, li fè l fè 3 mwa lakay li, l ap pran remèd, e poutan se vyole pastè a vyole l. E ou menm zanmi m k ap tande voice sa a, ou ka toujou pataje l pou plis enfòmasyon, e n ap vin ak plis enfòmasyon nan kay la pou ou. Ou menm ki se fanatik TV Kreyòl, ou ka toujou pataje l, abòne pou plis enfòmasyon, e nou pral fè w tande deklarasyon ti dam minè a ki t ap pale kòman li arive ansent pou pastè Amel li menm ki te li menm li te arive nan legliz pastè Amel. Sa a rive vin fèt men se gras a Bondye ki fè li menm li pa mouri. Enben nou pral demontre w kòman tout detay yo t ap esplike, kòman manm legliz la te tèlman fache, sa te arive ale nan dcpj pou sa al diskite, men dcpj gentan voye yon manda bay pastè Ahmed demen premye jen pou l arive nan dcpj pou l al esplike kòman ti dam minè a fè arive ansent pou li. Enben, nou pral fè w tande plis enfòmasyon, kòman sa t ap dewoule. Ou menm zanmi k ap tande voice la, ou ka toujou pataje l nan plizyè gwoup, abòne pou plis enfòmasyon. A papa m yo te konvèti an 2000, an 97. Alò, si m ka montre w sa nan pyès sa, manm vin rankontre avèk pastè Amel an 2003. Dabò, pou vin manm nan legliz pastè Amel Lafleur, fòk ou fè sa yo rele cure d'âme. Yon dokiman chaje paj, chaje kesyon sou lavi moun nan, menm sa w te konn fè nan pase w, ak yon lis demon, an fonksyon repons ou bay pou konnen ki demon ki nan tèt ou. Manman jèn fi a ak papa l te fè dosye sa a. Y ale pi lwen e de manyè detaye pou yo konnen ki tip de peche ke w te konn fè. E sa k fè ladan l yo te mande w ke si gen demon misyonè, si w te konn vòlè, fò w di yo si w te konn vòlè, e fò w di chak tan w te konn vòlè, poukisa w te konn vòlè, konbyen fwa w te konn vòlè, si yo te ba ou ak si yo pa t ba ou. Answit, si w te nan mari moun tou, yo poze w kesyon. E se nan dat 12 avril 2006, pastè Junior Remy, sou lòd pastè Amel, fè cure d'âme pou minè a nan epòk la. Nan lis demon ki nan fèy la, tout tcheke pou tifi a. Pa ta di se dyab la menm ki prezan nan asanble a. Tankou se te yè, li pa bliye anyen. Yo di ke m te posede pa Erzulie, Freda. Donk, se, men se yo menm. Se yo menm ki bay pwòp dyagnostik yo, san ke m pa konnen èske yo se dè demonològ, èske san ke m pa konnen pa kisa yo pase. E le verdict était tombé, sè ke yo di ke m te posede e ke m te marye. Selon le pasteur Rémy, sous le leadership du berger responsable pasteur Amel Lafleur, que j'étais mariée avec un homme de couleur rouge et que m te posede, ke m te fè yon pil ale retour. Lè sa w gen ki laj? Oh, 2006, je suis née en 90. Donk, m potko menm gen 16 ans. Bondye beni w, Bondye beni w. 15 ak tifi a, mete l nan yon chanm san kabann, Se sèlman yon sak ki atè a pou l kouche ak yon bib bò kote l, se konsa lapriyè pa pastè a pral kòmanse. E kote m te ye a se t on chanm on ti jan aleka. Mwen, li vin on lòt moman, li pote on bagay ban m bwè, ke se Sentespri de Dye ki revele l pou m pran l. E lè l fin ban m bagay la m bwè nan vè gode, e yon gode, gode, e pa gode emay non, gode aliminyòm, mwen santi m pa byen. Amel Lafleur fi moun yo tankou malfini, Kòmkwa se Bondye k ap delivre l anba demon. Demwazèl la eksplike yo te gentan di paran l se ak demon li marye. Li tonbe ap pale, l ap fè anpil grimas. Epi l rantre, li kouche, li mete m kouche atè a, kote m te kouche a tou dayè, li vini, li kouche, epi Amel vyole m la. Li konyen m atè a kòm se, èske se li swadizan di ke se Bondye k ap delivre m kote m ye a? Sa pa t sifi. Nan kèk èdtan ankò, pastè a rantre nan chanm nan ak de lòt frè, li di. Leve tchanpan, leve tchanpan, ap vin al benyen, vin al benyen kò a, leve tchanpan, vin al benyen kò a. Li vin leve demwazèl la pou al benyen l, paske Amel pral remèt konpayèl li Michaël Lissin. pou kontinye travay sa. Sa m te viv kay Amel la, vyòl Amel la, lè Amel detripe m nan nwit lan, sa potko janm anyen. Dayè li rele Stani, se Stani. M ap rele Stani, m ap di m ap rele Manmi Ka, m ap rele tout non ki te ka genyen. Paske tout moun te konn rele l Manmi Mika. M ap rele Manmi Mika pote m sekou. Ò, ou pa tande demon an. Ò, m pa pitit, m pa manman demon. Sa se lajounen. Men leswa, lè Mikaèl rantre nan chanm nan, m pa t janm dakò. Mikaèl tèlman bat mwen lè m rantre nan chanm nan pou m kouche ansanm avè l. Krache nan figi, se pou chase demon, imilyasyon yo pa t piti. Tifi a vin tonbe ansent pou Michaël Lucin ki ba l remèd, fè l jete l, selon sa li eksplike. Fò m fè 3 mwa fèmen. Menm Amel pa t gen dwa, kòmsi li vin kanpe l, lè Amel vini, Amel pa wè m non. Amel pale avè l a 2. Donk, li vin fè konprann ke se yon lòt gwo dimansyon espirityèl, gwo operasyon k ap fèt. Donk, legliz pa janm wè m. Men tout semèn m fèmen anndan. Alò, lè m di w m pa janm ka soti a, menm twalèt pou m twalèt se anndan. Yo ban m bagay anndan, m fè l. Pou, paske m tèlman pa t byen, m gen doulè, m gen gwo doulè, gwo doulè. M pa al kay doktè. Mete sou sa, demwazèl la fè konnen Jean Michaël Lucin konn vin. Bagay mwen la, y ap fè bagay, n ap fè bagay. M pa ka di non. Li gen fanm ni la, li nan kouche nan mitan 2 fanm ni. Sa vle di l ap manyen nou toulè 2? Wi, j'étais une victime consentante. Li rekonèt sa wi devan kabinè denstriksyon. Jwèt se jwèt, kouchèt pa ladan l, tifi a pa t dwe ansent, Amel Lafleur pa kite Michaël monte chè a ankò. Li sou sanksyon. Men san l pa bay okenn eksplikasyon ak legliz. Gen anpil moun ki aprann tifi a te vin ansent, yo kite legliz la pou 2 mesye sa yo. Gen nan fidèl yo kabinè enstriksyon te tande kòm temwen, yo menm tou eksplike 2 mesye sa yo efektivman maltrete demwazèl la. Pou sa mwen k ap. Pito Esther. Tout moun nan legliz la se sè Esther, sè Esther. Se 9 me 2019, demwazèl la pral sove, men mesye yo ki sanble te gen yon lòt plan, te deja fè legliz konnen gen yon mirak ki pral fèt, sè Esther p ap la ankò, se yon ti bebe k ap vini. Fo, jèn tifi a sove anba lanmò sa a. Tout preparasyon ap fèt, yo achte kouto, yo pa kite m sòti, gen tout bagay ki vin vini, nouvo dra, nouvo sesi, nouvo selòt, bon. Epi, men nan aprèmidi yo te di pou tout aktivite kanpe nan kay lan a 4 è. Pandan pou tout aktivite kanpe nan kay la a 4 è, tout moun ap fè sa yo gen pou yo fè anvan. Epi, men kote mwen menm mwen te konn al benyen an, oke, se pa t menm kote lòt moun yo benyen an. Paske yo di m gen demon, demon pa ka benyen menm kote a tout moun. Epi, pandan ke mwen menm, moun nan li menm li ban m al benyen, men e pa t Michael non lè sa, se te yon lòt mesye ki te kanpe ap veye m. Epi pandan m rantre nan douch la, misye fè yon vire, m sove. Fòk nou di, selon enfòmasyon nou dispoze, nan legliz endepandant Pòt Etwat, Armel Lafleur ap dirije, ou pa janm tande kote yon ti gason posede, men pito jèn tifi. Ou pa ta di zafè posesyon sa a, li sexiste. Nan legliz sa a, yo aprann viktim yo gen santiman pou bouwo yo, se sa yo rele yon sendwòm Stockholm, kidonk, tout sa chèf legliz la fè se nòmal, se Bondye ki mande sa, anpil nan viktim yo vin abitye, podyab. Antouka, jij enstriksyon Jedilien Fanfan ki te enstwi dosye sa a te jwenn bon jan prèv pou voye Amel Lafleur ak Jean Michaël Lucien al jije, jan atik 300, 344, 345 ak atik 278 kòd penal modifye pa atik 2 dekrè 6 jiyè 2005 sou agresyon seksyèl mande sa. Kouwè li la, li rete pou lakou dapèl tande dosye sa pou konnen si tout bagay te kòrèk nan kabinè denstriksyon. N ap raple demwazèl sa ki te lekòl lise Marijàn pase 3 lane san al lekòl nan men 2 mesye sa yo pou tretman, paske selon yo li te posede, li te konn tounen koulèv elatriye. Alòske, nan menm epòk sa, nan lekòl li te ye se bèl nòt. Kolèj Ernst Padill t al kontinye etid li, bay yon atestasyon ki pwouve demwazèl la te travay byen lekòl, li pa t gen okenn pwoblèm. Pou kwè li la, jèn fi sa ki lisansye nan dwa te loreya dezyèm edisyon konkou Mè Zide an 180 segond. Menm si Armel Lafleur anpil fwa nan mesaj li yo raple lajistis peyi l se lajan ki pale, demwazèl la sou bò pa l kontinye ap mande jistis. Paske je n'ai plus rien à perdre la m pèdi, m pèdi 3 zan, m pèdi onè m, m pèdi entegrite m, m pèdi sa k te fè m, m pèdi adolesans mwen lakay li. Li pran adolesans mwen trè mal. Men erezman, Bondye nan syèl la fè jodi a, m gen ase zam pou m konbat li e m ap konbat li jiska ma mort. Pa janm tande madan marye Michael sa. Bon, dosye a, m pa nan kabinè denstriksyon, m pa raple m èske yo tande madanm nan, men Michael Lucin wi. De mesye yo, yo tout di non, yo voye jete akizasyon yo. Men malgre sa, jij Odilien Fanfan te estime gen ase prèv, sa k fè l te voye yo tribinal pou al jije. Men m panse, a la kou dapèl, tribinal la ka toujou mande pou madanm nan prezante. Wi. Donk ou pa konnen si tribinal la te tande madanm nan, ou pa gen enfòmasyon sou sa? Non, nan kabinè denstriksyon, m pa wè l, m pa wè madanm nan te tande. M ka toujou reverifye sa, ok, men m pa wè sa. Ok. Men jan m di w la, Bob, li toujou posib pou madanm nan prezante tribinal kòmsadwa. Ou menm ki gen chans pale avèk prezime viktim nan, dizon, èske li pataje avèk ou kèk sètifika, sa gen rapò, ann di sètifika medikal? Tout dokiman, Bob, se de 1 a 100, m pa konnen, tout dokiman ki gen rapò ak dosye sa, nou gen tout yo disponib, tout dokiman nèt, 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 tout disponib. Des documents qui justifient effectivement ke yo te vyole l nan ansent kote yo te mete l la. Gen des documents comme ça? Dokiman, genyen des temwen tou ki, gen moun te legliz la ki ale kòm temwen nan tribinal la, ki di de bagay. M panse sa se yon premye pati nan repòtaj la. Gen lòt repòtaj k ap vini toujou, gen de enfòmasyon m poko bay k ap vini, k ap vini toujou paske se kòm m ta di yon ankèt. Donk sa se yon premye pati, gen lòt k ap vini toujou. N ap tann. Un dossier à suivre, hein. Wi, e nan repòtaj lan, Marc Gerson, nan repòtaj.